Mesye o, dat sa dat cheri m pa janm vini, talè konsa la pral plen moun la. Pou jodi fèt mwen wi, talè la pral plen moun la wi, m gen anpil bagay pou m prepare pa dat moun nan di lap vini li pa janm vini e m pa menm gen telefòn pou m rele l menm. Cheri! Bebe! Ou la? Wi. Ou wè kliyan ap vini, pa fòt mwen non. M tèlman gen bagay nou t ap fè jodi a la. M konnen fò m te fè rezèvasyon wi, sa k fè m parèt la nan lè sa cheri. Men m konnen w gentan prepare anpil bagay wi la. Chita non zanmi m, met alèz wi. Mete w alèz papa. Cheri, bèl bagay wi la. Ti kay ou byen bèl. Yes. M ap prezante w zanmi m, zanmi m nan wi. Ou sonje m t ap pale w de mennaj mwen menm. Paske mennaj mwen, m p ap ba w manti, se yon fanm trè edike, ou wè sa m di w la, trè fòme e ki konn pale. Ou wè sa m di w la, ou wè se yon bèl moun, ou wè sa m di w la, m konnen m pa konn fè vye chwa menm. M konn sa, m konn sa. M ap prezante w li. Meyou, se Ti Jera, Ti Jera se Meyou. Dakò, nou ka salye. Oh, Ti Jera, enchante. Ah, se de ou mari m nan t konn toujou ap pale m nan. Wi, mari w toujou pale m anpil de ou menm. Bon, antoulèka, li te di m jodi a te fèt, te anivèsè w, bon, m pa t tèlman prepare pou sa, men m te pran yon ti kado pou ou. Oh, mèsi, mèsi, trè janti. Wi cheri, kot telefòn ou t ap ban m kòm kado a? Cheri, m t ap achte telefòn nan pou ou wi, m rive nan store a lòt bò a, anpil bèl telefòn. Men sensèman m pa konn kisa ou renmen, m pa konn ki telefòn ou renmen. M oblije vin jwenn ou pou di m ki telefòn ou renmen paske pou m ka achte l pou ou. Li mèt pri l konte a m ap achte l. Bon cheri, si w pa jwenn yon Galaxy, pot yon iPhone mwen. Hein? Kisa? Wi cheri, yon iPhone. Hein? Rete.